Bon, sipòtè m yo, m vin pale ak nou. Paske e bò dodo l ye, koko kay epi anpil lanmou pou nou. Konsa m ap ret tann nou sou chanèl Bòy Dodo Lolay la. Gen moun ki t ap di yo potko konn chanèl la. Anben sipòtè m yo, m vin ba nou l tande. Se Bòy Dodo Lolay. Epi nou gon mini seri la ki ap mache anpil. Moun yo gade l anpil, yo renmen l. Epi n ap tray pou nou lage tout rès yo ba ou. Konsa ou pral ede nou avanse. Pou ede nou avanse, men kòman ou pral fè li? Se nèke branche w la. O, o, an m tounen radyo? Non, an m tounen byen. Se gade, se abòne, pataje l, e like li. Epi fè tout fanmi, zanmi yo gade. Konsa w ap ede atis ayisyen parèy ou avanse. Se o, m ap tray pou nou wi. M ap tann nou. Koko kay. Ou ta renmen tande toujou? Ou pa ta renmen tande toujou? Silans. Fini. Mwen toujou ap panse ti bagay sa m konn fè ansanm avèk ou a. On ti mafi. Mwen gen madanm mwen. Ou bay vwazen an nan sak mwen an. Ou pa vre non! E pa vre non! E pa vre non! Demet, Demet, mwen di w lage m wi. Non, mwen tann, mwen tann, mwen tann, mwen tann, bòs. Kalm, kalm. Men, sa fi a fè la? Non, tonnè kraze m. M pral mwen chèk mwen. Tonnè kraze m pral mwen. Demet, sa k gen la? Baz, m ap ba w mantò baz. Depi avanyè m ap chèche w atis. Sa pou te fè m baz? Ah wè, pou m ba w istwa menn. Ou konn telefòn mwen ta rele m monchè. Monchè m bliye bagay konsa. Ou konn Bòs Dodo, lepè a? Wi, m konn Bòs Dodo. Bòs Dodo, Bòs Dodo avanyè vin a lèt a madanm li pote ban m li. Bon, m te kwè pa konn li ou menm. Mande m. Gade kaka. Mande m sa w fè. Kisa w fè menm? M mete koze monchè, m di madanm ni al kouche a vwazen. Oh! Bòs Dodo menm kouche a madanm vwazen. Kòman w di la wi? Men konsa m mete yo nan pwoblèm. Bòs Dodo rale yon wòch la pou l touye madanm ni. M manke fè lanmò. Sa w di m la? M manke fè lanmò m tou. Madanm nan vini, madanm nan vini, madanm nan vini. Wi, ann chanje koze. Monchè, kilè n ap rap baz? Ah, monchè, pa gen pwoblèm non, man. Oh, la madam. Bonswa madam. Mesye, depi maten la m ouvè biwo a la, m wè jan okenn moun vin parèt la. Oh, oh! Oh! Sa granmoun sa gen la? Ki moso m manke deranje kò m la wi? On ti mòn, fò ka konn kijan pou desann ti mòn nan la granmoun, ou manke kase tou. Ta wè bon pwoblèm la? Mwen se otorite m ye, m pa t ap gen okenn pwoblèm. Politikò wi. Mezanmi, manke deranje kò m wi. Apa de politik mwen? Non, m pa pale ak ou non. On manda, on manda m vin fè la. Pou kiyès ou vin fè manda? Monchè, m gon on pwoblèm la. Monchè, m gen madanm mwen ki lakay mwen. Mwen menm m poko janm touche l. Menm tete a l, si l ap benyen m pa kanpe la m pa wè tete l. E pa madanm ou? Madanm li ye, madanm mwen. Ou pa gen rantre nan sa non, se yon manda m vin fè, m ap esplike w pou fè manda. Ebyen pale non, pale non, m ap tande w. Kounya alèkile, vwazen an k tou pre m nan, li jwenn mwayen l arive anpwazone madanm mwen pou mwen. Epi mwen, m poko al nan anyen a madanm mwen. M vin kote w la pou fè yon manda pou arete l, pou arete menm konplis. Men, m pa ka tou arete vwazen an konsa, fò rakonte m bagay la byen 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 an tèm omwen pou m konnen de kisa m ap fè manda, m pa ka fè yon bagay pou arete w nèg ou te nan anfrajele madanm ou, w ap fè m konnen se te patou patou kite madanm nan anndan kay la, misye antre, misye vin anfrajele madanm ou, se èske se konsa esplike m bagay la byen. Wi e sa menm, sa menm, m pa la. Li jwe nan lòlòy. Ou twò prèt la, kondi avanse prèt toujou. Poko mèt la. Mesye Demet, m bezwen w wi. Vwala madam. Kot bòs Dodo, apa w vin la pou kò w? Ah, m pa wè, depi maten m pa wè. Ou konn se madanm bòs Dodo. Mwen menm, madanm bòs Dodo. Sa w gen la menm? Mèt la, m te vin chèche nan men w. Ah, m pa ka pran mèt la. Èske mèt tande sa n ap pale? Mèt la demen oubyen mèt mete? Non, mèt rete mezanmi, pa mwen monchè. Bon, bon. Wi la madam, m p ap ka ba w lèt la. Bon, m p ap ba w mantò lèt la la. Wè men lèt la. Men, lekoz ke se bòs Dodo ki te ban m lèt la, granmoun sa se yon granmoun demeplè li ye, m pa vle nan pwoblèm avè l. Non, ou ka ban mwen. Eh, bòs Dodo. Bòs Dodo ka vin la, wè l te rale yon wòch pou l touye m, men wòch sa e mwen l ka touye avè l. M p ap gen pwoblèm, li p ap gen pwoblèm ansanm avè m. Non, la. madam, e li k ban m lèt la, men granmoun rete granmoun. Ay kwè nan mwen antanke yon entelektyèl ki save, ki vin la avè lèt la pou m ekri pou li, pou m li pou li. M pa ka ba ou la, madam. M tolere w vre, antanke madanm Bòs Dodo. Bòs Dodo vye patnè m pa kapab. Sa w di? E patnè m ou ye. Bon, Dyemèt, m pa konnen sa k te fèt oparavan, kòman ou avèk Bòs Dodo te planifye, m pa konnen. Non, Bòs Dodo. Men si Bòs Dodo te ka planifye avè w, li pa, ou se yon granmoun ki tchak li ye. Oh! Li ka vin kote w la, li mande w lèt sa, ou pa jwenn li la, sa kout wòch, li. Granmoun sa pa bwè fasil. Ou wè lè l bezwen fè tchak li zanmi, li pase bon kout kleren dèyè tèt li la zanmi. Hey! L touye m, a madanm. Non, m pa fin kwè non, paske m bezwen, m pa fin kwè ke ou ka li lèt la vre. Men m te bezwen lèt la pou m te pote l ba yon lòt moun. Ou pa kwè m ka li l? Non. Men sa m di yo pa laverite? M pa kwè. M pa kwè. Mwen men tout rap m ap rap yo, mwen renmen atis pa m nan. Enben, e ou ki ekri lèt, e ou ki ekri mizik yo mwen? Bon, yon moun gen dwa ekri l pou ou. Yon moun gen dwa ekri l pou ou. Jis m te vin dèyè lèt la nan men w. M te vin dèyè lèt la nan men w pou m te pote l ba yon lòt moun pou l te ka li l pou mwen pou m kwè si se verite, si Bòs Dodo. Si Bòs Dodo pa t kwè nan mwen, li pa t ap pote ban m li l. Paske li konnen chak maten depi m piti, li wè m ap leve la, m pral lekòl. Paske m fè 14 an sou ban lekòl, e pa jwèt non. Pèdi nwit wi m etidye. Ebyen, m pa gen pwoblèm non, m ale wi. Ebyen oke la madam, m kontan wè w tande. Wi, mèsi. Dakò la madam. Salye Bòs Dodo pou mwen. Dakò. Oke. Kòman patnè a rele? Bò Jak. Epi. Jak. Bò Jak. Epi, Dyemèt Altine. Dyemèt Altine kòm Bò Jak, Altine. M pa ka, se pou yon sèl moun manda fèt. Manda pa fèt pou de moun. W ap fè de manda ap koute w swa e. Ap koute w 300 goud. Se de manda w ap fè. Nou pa gen manda non, met sa kòm di konplis. Ok. Altine. Altime, Dyemèt Altime. Kòm di konplis, mare yo nan grin. Ok. Mare, non mare, Ok. Bò Jak pou mare wi. An tou, 50 goud. Donk mare, men fòm la wi. Plis, an tou 150 goud an tou. Wi. Mete, depozitè anba lavil, menm pou nou mete. Ayayay, bò sa. Mare l nan grin. Tout bagay fini. Ok, bon, manda fini. M pa ka ba w manda non. Se soukèt la wouze m ki pral pot manda nou. Avèk de isye pou pot manda nou. M pa ka ba w. So, kòm ou di m se ou menm ki viktim lan, m poko fè jijman an. M pa konn se ou menm ki viktim. Men kounye a la. Non, m viktim wi. Non, bon, bon, bon. M pa dòmi nan nwit non. Veye kò manda nou. E maten la m poko bwè, menm bon. Ou ta ban m mòne wi. Kafe m poko bwè. Konbyen kòb li ye? Epi met New York pou eti kòb sa mwen poko. Ok, ti moun etranje, ban m bwè non, ban m bwè non, ban m bwè non. Fò ban m mòne wi. Bon ti bagay. E pa gen mòne. Lè jijman ap fèt, wa jwenn mòne, plis ou gen kòb nan menm ankò. Ou gen monnen nan menm. Aprè jijman. Kòm mesye ap fouye m, m kwè se yon kote. Non, e pa de pwoblèm. Ban m manda non. Non monchè, ou pa ka jwenn manda. M pa ka fè sa, m pa gen bagay konsa. Se viktim ou, ou pa ka pot manda ale. Se isye pou pote ale. Bay soukèt la wouze m, isye bay pote ale. Ok? M ale. Ebyen bòs la pa gen pwoblèm. Wè byen, tande. Mare yo wi. E m ap mare yo pou ou. Se bon. Sa byen tonbe la, m fè kòb kafe yo sot nan m nan mesye kòb ameriken pap chanje yo. E tèlman yo di wi. Ti kòb sa m sove. Mete chapo a nan tèt mwen byen chèlbè. Ala chèf seksyon chèlbè baba. Ti nou son 20 moun konsa la m ta fè bon ti kòb wi. Ou sot la? Depi maten ou pati? Non. Fèk talè a la m sòti. M t al achte yon bagay. T al achte yon bagay? Bon ti Mari, bon, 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 m poze w kesyon, yè m pa gentan pale ak ou. Èske ou jwenn mwayen ou ouvè pye a ou bay vwazen an vre? Oh, cheri, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Oh, bon ou menm, ou poko janm fè m anyen, epi m t al ouvè pye m bay vwazen an? Non, e sa ki, Dyemèt pa moun ka fè mantò non. Non. Sa w wè l wè a e li l ap li wi. Non, m pa nan anyen a vwazen an. Ou fè m manke touye w wi. M pa nan anyen a vwazen an, cheri. Atò, vwazen an fè manti an la w? M pa nan anyen a vwazen an. Kisa w, èske si m tradi vwazen an lajistis, èske w ap sèvi m temwen? Wi, m ap sèvi w temwen paske m pa nan anyen a vwazen an. Cheri, cheri, pa fè m wont non. M pa nan anyen a vwazen an non, cheri. Ou pa bay mwen tete w? Non. Ou pa bay mwen kò w? Non. M pa nan anyen a vwazen an, cheri. Ann ale, m ta pral chache, ann ale non. Ann ale, ann ale. M pale w. Pa fè m wont non. Oh men oh. Ah, ti mèt, si w gen malè, ou te bay lèt sa la. M fou baz. Granmoun sa yon granmoun ki Li pa janm bwè vre non, men jou li pa fè aksyon se bwè l bwè. Baz, ann al nan studio a non, m konnen w te toujou gon mizik pou nou. Ah, pa gen pwoblèm, ann ale, m te tou prepare l. Kay, m gon seri de rap nan moman la, misye, pa gen pwoblèm. Wè mizik ou fin ekri a, sa nou pral fè w malè sou li. Pa gen pwoblèm, mwen prepare tout bagay pou nou. Sinon, sinon, papa, papa. Yo, ya, mesye, ou te kraze m sou lestomak la pase. M ap koupe tèt li. Ou te kraze m sou wè, si w wè pa ta manyen w vre m ap koupe tèt li. Mwen menm cheri m pa nan anyen a vwazen. Jamè m pa nan anyen a vwazen an. Bon, cheri, e ou menm? E pa m tande w nan madan vwazen an? Sa w tande a e sa l ye? Wi, m sètifye. M antann ou m nan vòlè m wi. Oh, yo pa t ap janm fè manti sou ou cheri. Mwen konnèt fi a lontan sa. Pandan m al lòt bò a, epi fi a gon on bagay ki tonbe nan je a, li di m wete l pou li. Epi pandan m ap wete li, epi pye m chape, m tonbe sou li. Oh. Kounya lè l, e pa tout mwen menm sa m di w la, bagay. E pa vre. Paske m konnen w byen cheri, e pa vre. Oh, jan w garyon, cheri. M pa garyon non, m pa di w m garyon, m te janm pale kò garyon ak ou. Oh. Mwen m konn afè bagay fanm. Yo pa t ap fè manti sou ou, cheri. Yo pa t ap fè manti sou ou. E manti w fè sou ou. Ou nan madan vwazen an fon. Mwen m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè w. Ou antre nan relasyon a vwazen an, ou kwè m antre nan relasyon a madanm a li? Mwen kwè ou antre nan relasyon avèk madan vwazen an. Kite sa, kite sa. Talè w pa vin move, kite sa. An nou konkli, epi nou fè vwazen an peye nou gwo lajan. Bon manti la, m pa kontinye ekri pou ankò men fò retounen lekòl. Ah, bon men oh baz, kote m ka tounen lekòl ankò men m fin granmoun, kote m ka aprann ankò? Ti mesye m yo, kòman nou ye mesye? Majis, majis, majis. Anfòm, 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 anfòm. Sa fèt la majis. Anfòm. Ah, mesye, mwen ap vibe anpil wi, mesye. Ou wè bagay yo, majis. Map tande nou sou radyo, mesye, radyo ap byen pase, byen pase. Lòt semèn la, e aletranje nou pral jwe. Nou kòmanse ke. Sa pou nou. Kenbe la, mesye. Ou pa pale avè l, ti rapè. Non, misye konnen bagay yo deja, misye swiv nou bay. Ou tande flo yo. Bagay yo byen sonnen nan zòrèy ou. Pa bay betiz non la. Non, pa gen betiz, sa fè m renmen nou. Nou toujou pote yon konsèy pou jenès la. Men sa m ap di nou tou, e nou konn se ti moun ki leve nan menm nan zòn nan nou ye. Se gras a paran nou ki ka fè ke m chèf jodi a la. Ou ka wè tou, menm si n ap kraze brize, depi ou pale avè nou, nou poze. Vwala, m pa ka fè nou enjistis. Monchè, piga w mawon sa m pral di w la non. Mwen menm? E piga w fè kò sote. M pa nan vòlè non, Majis. Mèsi. Ou konprann mwen e mwen m konprann ou tou. E rap nou fè sèlman. Monchè, m gen dwa pou m mare tou. Paske m gen manda pou m mare tou. Kisa?